ap filme? Ebyen, sa, non. Non, nou poko filme, nou pa filme, cheri. Give it me. Yon moun bezwen fè ti pale avè m la, e pa cheri, moun bezwen fè ti pale avè m la. Moun bezwen fè ti pale avè m, se laprès. Fè ti pale avè m. Bonjou bèl manman, jodi a nou prezan nan mache Fontamara, li pa voye mwen mache a te chaje avèk moun. Men m te di bon m fon pase la pou m ka fè ti pale avè nou. Kòman sa konn ye e lontan? Èske se menm jan jodi a m wè anpil moun nan mache a la? Èske se menm jan e lontan konn gen anpil moun konsa oubyen konn gen plis moun? Èske konn gen anpil moun nan mache a? Kòman lavant nan ye manman? Ah, pa gen anyen menm. Èske lontan ou te konn vann plis oubyen te konn gen plis moun nan mache a? Te konn gen plis moun. Men ou pa panse sa k koz pa gen moun nan mache a non? Men kòman ou pwoteje tèt ou? Pou wè ou pa gen kach nen, moun k ap vin achte nan men yo tou, kòman ou pwoteje tèt ou avè yo? Konbyen pwason sa yo? Konbyen pwason sa yo manman? Konbyen sa? 80 dola. Sa yo? Sa? 80 liv la. E sa? Oh, liv, ok, pa liv, pa liv, ok. Sa w di cheri? Sa w di cheri? Pa ladan, pa ladan. Men kòman lavant nan ye la? Ou konnen otrefwa, te konn plis. An, di nou non, kòman lavant nan ye la? 80 dola achte cheri. Pa balans lan la. Mete yon liv pou li, peze pou li. Sa se pèz. Se nan sa yo peze pwason yo. Avan yo vann yo, yo peze yo dabò. Epi yo kapab vann avèk kliyan yo. Se konsa yo fè l. Depi se yo, se konsa. Liv edmi an pou 100, 130 dola. Non, 120 dola. Awòl pale non. Kòm ou gen kach nen, vizaj ou pap parèt. Mete l nan sachè pou mesye a. Sa fè pwoblèm pou nou la. Konbyen pwason sa yo machann? 60 dola. Grenn nan? Non pitit mwen, on liv. Bon, m pa wè w gen liv non manman. M pa wè w gen liv non manman. M pa gen liv men cheri. Depi ki ane nou w ap vann nan mache Fontamara la? M gen 4 an. 4 an? Kòman lavant lan te ye 3 zan ane pase yo? Ah, monchè, semèn sa, li menm li pa bon pou nou menm ane sa. M santi sa paske m pa wè anpil moun nan mache a, jan m te konn wè moun te konn nan mache ane pase a. Men sa w panse k dwe fè moun yo pa vin achte ane sa? Men pwoblèm viris la. E li menm ki koz bagay sa, yo pè. Moun yo pè. Men kòman w pwoteje tèt ou? Paske m konnen yo di maladi sa plis frape granmoun. M konnen fò w ka pwoteje tèt ou menm. Kòman w pwoteje tèt ou, manman? Savon, mache a ti boutèy klowòks. Savon, lave men w byen, e sa m fè pou ou. Ok. Men paske w konnen yon moun ki dwe ap achte nan men w tou, li gen maladi a, tan l ap pale avè w, li tonbe nan sa. Kòman ou resevwa kliyan ki vin achte nan men w? Yo ka pran yon jan, yo ka pran yon jan. Epi ou menm y ap pale avè w. Lè w resevwa, yo pa ka pa. Se sa k pou fè w. E pou sa w achte ou ka pa pran. Men depi moun nan kanpe yon ti jan, gentan yo gen konprann bagay yo tou. Yo vin genyen yon metriz. Paske yo gentan metrize yo depi avan. Yo konn lè yo vin la, moun pa ko la. Pafwa akoz distans, moun nan de 50 konbyen? 1 mèt 50. 1 mèt 50. Vwala. Men kòman Pwason, èske yo pa vin pi chè? Wi, yo pi chè. Ane sa yo pi chè. Men m panse yo pa ta dwe monte paske se e nan lanmè, e pa lanmè. E pa yo k al pran l. Ok. Y al achte li e li toujou kanpe avèk mwen. Mwen dèyè l, li devan. Men depi talè a m la, m poko wè moun vin achte nan men w non. Èske se. Ou pa gen kliyan? Èske kliyan ou pa gen ki fè yo poko vin? Non, m pa gen kliyan kòmsi k ap rele m nan telefòn. M fè telefòn Selès la voye pou mwen. Ok, ebyen ou se yon kretyèn? Wi. Ok. Ebyen depi ou kwè nan Bondye, w ap vann jounen an p ap fini, w ap vann sa e w ap voye achte lòt ankò pou vann. M resevwa l wi, non de Jezi. Ok, nou remèsye w. Ok. Ok, mèsi. Ale malere. Ok, ban m di w, ban m di w. M ap met kamera sou sa pou sa w ap pale. Non, m pa mete l sou li, m pa mete l sou li, m pa mete l sou li, w ap pale. Kòman w fè pèdi lajan yo? 2000 goud jodi a Jovenel te di l ap bay la, 2000 goud la. Jodi a pou n al pran l nan Ane pase lè m te vin la, m te wè plis moun la, m pa t ka twò kanpe pou m te fè nèv la. Men m wè ane sa pa gen moun twòp la. Èske w konprann sa m di w la? Pafwa, moun pa ka achte, moun pa ka achte. Men sa fè w wè sa non. Ok, mèsi anpil. Dakò zanmi. La nou egzakteman nan mache Fontamara. Nou egzakteman nan Fontamara, nan mache Fontamara. Gade yon gwo pwason. Sa gen tande li man. Ou mèt chanje l mon amour. Nou nan pwent mache a, men la. Pwason sa, ou gwo mache, kote w vann liv pwason sa? Kote w vann liv la? Mèsi bokou. Liv sa yo, liv yo pa gen. Se pa achte w vin achte. Nou menm, mwen menm, se pa achte w vin achte. Kòman lavant la ye la menm? Non, lavant la pa bon pou nou. Ane pase lè m te vin la m te wè plis moun m pa t ka pale avè nou. Ane sa m wè pa gen anpil moun la non, sa k pase? Lavant la pa bon pou nou. Èske e chè, èske e chè bagay yo twò chè ki fè moun yo pè vin achte la oubyen maladi a fè moun yo pè tou? Pwoblèm maladi, moun yo pè soti deyò. Yo pè soti deyò. Èske yo achte pwason yo chè ane sa? Sa va, sa va. Ay, moun bòs. Kerby Jean, depi Chili, zanmi pa m. Anfòm brother. Big up tout zanmi ki branche nou la, Chili, Santo Domingo, la France, Canada. Miami yo, m salye yo. Vwala, e konsa sa ye la nan mache Fontamara, ou ka konstate anpil moun, men konparativman avèk jan sa konn ye ane pase, e se konplètman diferan. Se konplètman diferan, pa gen anpil, nou kapab di moun jan sa te ye ane pase, lè m te vin la, e nou pa konstate anpil moun nan mache a. Moun yo pa voye lajan. Fò ti pale, fò ti pale avè nou. Ou son mache, ou son machann pwason nan mache a oubyen se bagay kraze pwason? Kòman lavant lan ye ane sa? Paske ane pase lè m te vin la, m pa t ka menm pale a moun tèlman te gen anpil moun nan mache a ki te vin achte. Ane sa kòman sa ye? Ane a pa gen lajan, moun yo pa gen lajan pou yo achte. Machandiz yo vin chè? Machandiz yo vin chè. Men èske ou pa panse se akoz maladi a tou ki fè moun yo pè vin achte nan mache a? Bon, sa lakoz tou, men pa gen lajan tou. Lajan pa sikile non. Lajan rete yon sèl kote. Men èske se pa lajan yo sou kont? Tankou lè yon moun gen yon lajan sou kont, ou envesti l nan sa, ou pa ka antre. Kòman nou jere sa aprè avèk moun yo? Pa 55, 220, 2000 liv lan. 50 dola chak jou. Men kòman w pwoteje tèt ou menm avèk maladi a? Paske nou konnen moun ap toujou ap fè kou, oswa bagay sa yo. Bon, nou pa pwoteje tèt nou, e Bondye ki ka pwoteje nou. Malgre tout sa n ap fè, se pou Bondye ban nou tout nou e Bondye ki ka pwoteje nou. Te mèt mete sa nou gen pou nou fè, se Bondye ki pwoteje nou. Men gouvènman toujou ap bay, m ka di kit alimantè tout kote, nan tout zòn, m pa ka di nan tout zòn, nan plizyè zòn. Èske ou menm ou poko resevwa anyen de gouvènman, ni lajan kach, tout sa? Non, gouvènman poko ban nou anyen. Ok, men si ta gen mesaj ou vle bay gouvènman an, ki mesaj ou ta vle? Ki mesaj m ta voye ba yo? Responsablite yo m ta di yo pran. Pran responsablite yo pou peyi a. Paske nou pa gen lòt kote pou nou ale, peyi a e peyi pa nou. Nou pa ka kite pou nou al lòt kote. Lè nou viv nan peyi nou, nou viv alèz. Men lè nou deplase nou kite nou al nan lòt peyi, e mizè n al pase. Pito nou pase mizè nan peyi nou, ebyen n al pase mizè lakay nou. Se tele pa. Sa yo twò bon cheri, fè tan chache ti bagay. 70 dola. Nou pa mache, nou pa mache, pale ou gen fè m pale. Bon, kòman ou ka fè pwason sa ou ka fè? Mwen yo gwo anpil. E pa liv yo vann. Pa liv? Ah, ok. Ann ale. Pati non, ann ale. Konbyen liv ou bezwen? Kote w vann pwason sa a? Kote w vann liv sa? Mwen depi talè a m la m wè moun pa vin achte nan men w. Èske se kliyan ou pa gen oubyen ou nouvo nan mache a tou? Non, m pa nouvo, m pa nouvo. Ane pase lè m te vin la menm pale m pa t ka pale a moun non tèlman te gen moun la. Ane a m wè bagay yo chanje pa gen moun la. Bagay yo chanje. On liv madanm. Èske ou achte pwason yo chè ane sa? Yo pi chè? Pale a laprès non. Laprès laprès. Laprès yo baz. Pou pale a laprès, laprès pou manje. Laprès yo. Beni m, beni m, beni m. M panse m t ap jwenn anpil moun menm jan ane pase. Non, ane pase l te gen plis moun, m pa t ka pale a moun ane pase. On fè ti pale avè nou? On fè ti pale avè nou? Nou avè nou ap pale, pa prezidan ap pale. Men mesaj la ka jwenn prezidan. Yo di m jodi a pa gen machin. Si se yon lòt moun ki te di sa, m ta kwè, kòm se Jovenel ki di sa. M ta kwè e nan manti l ye. Men yo di li bay manje nan plizyè katye. Èske ou okouran bò lakay ou li bay manje? Ay nan moun dal, peyi pòv, nan moun kote peyi pa bon pa anyen pou ta manje. Menm paske m te gen grenn diri yo t ap bay anwo a. E nou bay tèt nou. Pa gen moun bò isi a ki jwenn. Olye pou Jovenel ta abandone nou ba li. E nou bay tèt nou manje. Olye pou l ta abandone nou ba li. Men, e bay moncash la? Èske nou jwenn moncash la? Ay nan moun dal, nou pa gen pwoblèm 400 dola bò isi a. Moncash, nou pa sèvi a Jovenel bò isi a. Vòlè sa nou pa sèvi avè l. Men ane pase lè m te vin la, te gen plis moun la, m pa t ka pale a okenn moun. Men ane a m wè bagay yo diminye, sa k pase menm? Ebyen Jovenel ki touye nou. Jovenel bloke mache a. Li manje nou, Jovenel touye nou. Li bezwen fè 62 milyon dola, li di gen kowonaviris. L ap bloke pou nou ka fè, pou l kapab envante kowonaviris pou l ka fè kòb. E Jovenel ki fè w gen mwens moun e paske Jovenel touye nou. Nou pa ka sòti, pa gen lajan. Men èske nou achte pwason pi chè ane sa? Pwason pi chè, pa gen lajan. Ay lajan ameriken moute tèt nèg ou kote w gen lajan pou achte pwason. On moun lòt bò te konn voye yon ti monnen ba ou. M tande maladi pase lòt bò tout kote, yo pa voye anyen ban nou. Pa gen lavi menm. Sa fè m wont pou Jovenel, yo bay Sendomeng 150 milyon dola men yo ba l 20 milyon. M ap wè mwen menm si l ap kite nan zòn Kafou pou rive lavil nan eta l ye a. Machin pa ka fonksyone, moun ki gen machin trafik ki pou fè trafik yo pa ka fè kòb. Li pa ka pou ti wout anlè, yon ti wout atè. Vòlè sa yo gen pou l mouri wi. Lè Jovenel di konsa, Jovenel pa manti. Yo pa konn ba moun al lavil nou pa ka fonksyone. Yo pa konn ba moun grangou se pa yo manje. Yo pa ba moun grangou se pa yo manje. Yo pa ba moun toutouni se pa yo rad. Ok, bon m di w, nan Petyonvil, yo bay moun yo 3 jou pou yo fonksyone nan mache a. E si Jovenel ta di nou sa, ap ban nou 3 jou tou, èske n ap respekte sa l di a nou menm? Ay nan bounda Jovenel. Lè w di sa se nan bounda l. Vwala, se konsa sitiyasyon an la nan mache Fontamara, nan mache pwason an. W ap swiv Tele Fam, w ap swiv. kite l pa m an dirèk la, pou n fè w konn de kòman mache a ye. Anpil gwo pwason, bèl pwason. E malerezman, ane pase te gen plis moun, e lavant lan genlè te pi bon, men ane sa nou pa remake twòp moun nan mache a, pase sa. Pa konn moun grangou separe manje. Moun toutouni pa separe rad. Men w ap fè videyo moun ou menm. Yon afè k ap rele w la wi. Yon afè k ap rele w wi. Vwala, toujou an dirèk sou Tele Pam, w ap swiv kòman mache Fontamara ye nan moman la. Anpil pwason ap vann, anpil bètrav e kawòt, m kapab di pòmdetè tou ap vann nan moman la, paske m konnen se jodi a se vandredi sen li ye. Vwala, bèl yanm. Jodi a nou nan mache a. Depi konbyen tan w ap vann nan mache a la? Nan mache Fontamara? Konbyen tan w genyen? Konbyen tan w genyen nan? 2 zan? Jodi a w vini? Ah ok. Men ane pase, lè w konn pase la, kòman w konn wè mache a? Men depi talè a m la, m wè w pa vann, sa k pase pa gen kliyan? Pa gen lavant. Ane pase w te vann? Wi, ane sa pa. Gen kliyan ki konn rele w nan telefòn pou vin achte la? Men kòman w achte machandiz yo? Èske pa vin pi chè ane sa? Wi. Ane a vin pi mal. Donk, n ap achte konkonm isi 200 dola, ane isi a l vann 300 dola, 350 dola. Wi. Men, prezidan di ke yo pase lòd nan Petyonvil pou mache fonksyone 3 jou. Èske yo vin la nan mache Fontamara, yo di mache ap fonksyone 3 jou? Èske n ap asèpte sa a? Men prezidan te fè yon bagay pou nou. Wè prezidan yo tout bagay imut la. E prezidan k fè tout bagay sa yo wi. E fè moun pa ka viv la wi. Moun pa ka mache, moun pa ka achte. Prezidan k fè sa. Men kòman nou pwoteje tèt nou avèk moun k ap vin? Nasyonal Jean-Louis, se di l pa isit, radyo sa pa isit, radyo sa pa isit. Men ki bò m pral wè m mwen menm? E wè m bezwen wè m wi. Wi, w ap moute sou Facebook pou w ka wè, si w vle ou ka moute sou Facebook pou w ka Kounye a la? Wi, si w vle la. Sou ki sit pou m moute pou m wè m? Make sou Facebook, make Tele pa m. Tele pa m? Miami se chèn vizib konsèp la. Ban m pale non. Sa n ap di m konsa? Pa menm pale anpil non. Non, nou p ap pale anpil. Ebyen, jodi a ou wè m nan mache. Gade si m lèd anpil. Ou pa lèd. E èske ou sou mache m nan mache Fontamara? Byen lontan sa. Ok, kòman lavant nan ye ane sa konparativman avèk ane pase? Ah, bagay yo vrèman degoutan paske maladi a fè koz bagay yo ralanti. Men ok, nan mache, gen lòt mache m pase m wè, m pa konn si se majistra yo oubyen prezidan ki pase lòd la pou bay 3 jou pou moun yo fonksyone. Si yo ta vin nan Fontamara yo bay 3 jou pou moun yo vann nan mache, èske n ap aksepte a sa? Non, nou p ap aksepte paske vawouchè yo, yo poko reponn a bezwen nou an. Paske pou yo bay 3 jou, fòk omwen nou ta gon bagay nan men nou pou n ta fè. Kisa nou menm nou pral fè pandan 3 jou a? Men pandansetan gen kèk zòn yo ap distribiye manje, èske pa gen nou youn ki resevwa ladan yo? Non, bò isi a nou pa jwenn li. Alò nou tande y ap bay men nou pa jwenn li. E nou pa grangou pou sa tou. Ok, men. Se yon ti ekspire y ap ban nou, y ap bay la nou pa bezwen. Men konsènan moncash la, èske nou pa okouran de moncash ke y ap pale a? Bon, jiskaprezan m tande yo di afè moncash lan, men m poko wè l. M poko wè l. M tande yo di m, se pou sa m pale, m poko wè l. Ok, men si w ta gen yon mesaj w ap voye bay Leta ayisyen, ki mesaj li t ap ye? Bon, mesaj la pa lòt. Ede nou pwoteje tèt nou. Ou pa konprann? Paske gen ekip bagay y ap pale, m pa wè yo. M pa wè yo. Ou konprann? Epi pou Jovenel kite vòlè, se yon bagay ki trè senp. Ok, mèsi anpil. Tele pa mwen, mèsi. Ok. Sa se te yon zanmi k t ap pale avèk nou. K t ap pale avèk nou la. Konbyen liv pwason? Bro, m ap di konsa, Jovenel kenbe lajan w nan men l, li pa vle bay pèp la lajan pou manje. Oh, men yo di konsa Jovenel ap bay kòb sou moncash. Men yo di Jovenel ap bay kòb sou moncash, ou pa resevwa kòb sou moncash. Mwen gen twòp la, se sa k fè m pa fye l. Vwala, ou toujou an dirèk sou Tele Pam, w ap swiv mache Fontamara, mache pwason an. Nou kòmanse depi nan premye bout mache a jiskaske nou pral tèmine nan dezyèm bout li la. Pou n te fè w gon ide kòman mache a ye la, e konsa mache a ye, mache Fontamara, nan moman nou ap pale la, nou fè w viv temwanyaj kèk machann nan mache a, e poukwa pa kèk sitwayen tou ki ap pase, ki t ap bay mo pa yo. Avèk kapab di Tele Pam. Alò w ap swiv Tele Pam an dirèk nan lari an la. Mwen wè ti pwason yo piti anpil, èske gen plizyè kalite pwason? Men depi talè a m ap swiv la, m wè pa gen moun ki frekante, èske yo pa gen kliyan? Kòman lavant lan ye? Kòman lavant lan ye manman? Kòman lavant lan ye ane sa? Ou vann? Èske w vann? Men ane pase m wè te gen plis moun, te gen plis lavant. Èske ou pa panse sa k koz sa? Èske maladi a k koz sa?